Koukou tout moun, jodi a m vin ansanm avèk yon nouvo ti videyo pou nou. Videyo m gen jodi a la se konfiti anana. Avan menm ke m kontinye videyo a, m ap mande nou pou nou abone ansanm avèk chanèl la pou m ka toujou pote bon ti resèt pou nou, bon ti videyo pou nou. Swiv videyo a ansanm avèk mwen. Nou wè la kote ke mwen gentan koupe anana, ou kapab koupe l nan fason ke ou vle. Nou wè kote mwen mete li nan yon chodyè, epi mwen pral vide sik sou li pou li kapab rann tout dlo, paske se avèk dlo anana ke anana ap kwit, paske m pap mete lòt dlo ladan l. Nou wè la kote ke mwen ajoute yon ti sik krèm, epi mwen pral ajoute yon ti sik blan pou melanj lan kapab byen fèt. Apre sa, nou wè ke mwen pral ajoute tout epis yo ladan li. Nou wè ke mwen ajoute yon ti sèl. Apre sa, nou wè ke mwen ajoute yon ti kanèl. Mwen ajoute en etwale. Apre sa, mwen ajoute yon ti poud kanèl osi. Apre sa, mwen mete yon ti fèy lorye. Apre sa, mwen mete yon ti miskad. Epi mwen mete yon ti po sitwon ladan li pou l kapab ba li yon bon gou epi pou l kapab ba li yon bon odè. Nou wè la kote ke jan m te di nou, anana a rann tout dlo l sipoze rann. Apre sa, nou wè ke kote mwen pral fè kwison an, mwen pral mete l a fe dou. Ok, swiv videyo a ansanm avèk mwen. M pa mete dlo ladan li, se li menm ki rann dlo, tout dlo l. Apre sa, m pral ouvri recho mwen pou li kapab kwit ansanm avèk fe dou, paske se dlo anana ki pou kwit anana a. Nou wè la ke mwen ajoute yon ti siwo myèl. Apre sa, mwen pral mete yon ti ji sitwon ladan li ke mwen te bliye di nou. Apre sa, m pral montre nou kòman ke li prèske bon. Nou wè la, apre sa, mwen pral retire tout epis yo nèt ladan li. Ok, nou wè ke mwen retire ni kanèl, tout sa ke mwen te mete nan anana a. Apre sa, mwen pral mete li nan yon blender oubyen nan yon mixè ke sa w genyen ou kapab itilize l. Apre sa, m blende li. Apre sa, nou wè ke kote li bon, anana bon, anana. Abone ansanm avèk chanèl la pou m ka pote plis videyo pou nou. Bye, bizou.